vwa pèp la nan entènasyonal pou nou felisite Westerlie ki genyen restoran ki te pote sòs chou a fèy la nan Bwouklin. E se jodi a menm nou konprann kijan Ayisyen ak Ayisyèn pa negosye kilti yo. Pafwa, pwoblèm lavi, preyokipasyon, kapab fè yo neglije yon bagay. Men restoran ki gen Westerlie nan tèt li pa t neglije obeyi, mete an pratik sa lalwa di, sa Leta ayisyen an di nan zafè moun ki refize bay sòs nan pate yo. N ap kontinye goumen wè pa wè pou kilti ayisyèn nan, n ap kontinye raple chak grenn moun ki sòti ki kite peyi a, ke kilti a dwe swiv yo kote yo ale. Nou ka pa ka pote tout a 100 pou 100, men gen kèk bagay nou ka fè. Nan zafè pate a sòs la, gen chou, gen epina nan lòt peyi a, n ap ba yo l, y ap manje l. Westerlie, bon bagay, restoran, bon bagay. N ap kontinye. Tout moun nan lòt peyi, partout et ailleurs yo, nou pa bezwen pè, n ap rive sou nou menm. Mèsi deja ak tout moun k ap sipòte nou nan dyaspora a pou travay la kontinye. E nou konnen pou travay sa kontinye, li pa fasil. Li mande kolaborasyon. Li mande pou nou detèmine. Pa bliye, lè ke w achte pate a sòs ou, pa pè poste l. Pa pè poste l, pa pè bay lòt nasyon yo manje ladan l. Paske fòk yo konnen sa, sa se zafè pa nou. Enben pèp ayisyen, ou menm ki nan entènasyonal la, ou Sendomeng, ou Chili, ou Brezil, Ajantin, ou Giyàn fransèz, ou anndan Lafrans, nan kapital, ou ann Almay, Lachin, ebyen, nou kontinye ap panse pou menm. Antanke avoka nitrisyonèl, anbasadè nitrisyonèl ayisyen nan entènasyonal la, mwen vle kanpe jiska lamò pou m pran defans nou nan zafè nitrisyonèl. E m te di nou sa, byento, lè y ap òganize tonmtonm, moun pa pral manje tonmtonm a fouchèt, nou p ap pran l nan men yo. Manje yo pral kontinye pote valè lakay nou. E travay sa a, se gras ak ou menm, gras ak nou menm ki met tèt ansanm, nou detèmine pou nou pote rezilta. Westerlie, Restoran, bravo notre chérie. Pèp ayisyen an fyè de ou menm. E nou di mèsi avèk tout moun nan Bouklin ki te sipòte Westerlie Restoran nan Bouklin nan 3 jou sa ke l t ap fè a, kote l t al pote pate pou nou menm. N ap tann lòt moun yo pou yo fè menm bagay la tou. Konsa, n ap gen yon sosyete, n ap gen yon sosyete ayisyèn lè ke l deplase l al yon kote, kote l ye a, kilti a briye. Mèsi ak nou tout, mèsi pou mesaj yo, mèsi pou ankourajman yo, avoka nou pa bliye nou. Nou pa nan batay la pou kont nou. Se sa m te pwomèt e se sa ke m te di. E byento, n ap gen kandida nou a la prezidans. E lè ke n pran tèt peyi a, wè pati nitrisyonèl la, n ap genyen l an abondans. Nou se avoka nitrisyonèl la, nou se anbasadè nitrisyonèl la, e anbasadè nitrisyonèl la, avoka nitrisyonèl la, se nou. Li se Ayisyen. Te pale.